Yo men, depi maten m nan baz la la m pa ka jere anyen men. Kèt men, ti manzè, m al bay. Ebyen cheri, m ta swete ou panse avèk tout bagay sa yo. Sè Lili pral fon sòti. Kot madanm mwen Sterline? Ah. Alo? Matant? Alo tonton, matant? E kilè ti manzè ap vini nan baz la oh ti manzè pa bal respè a menm li vle kraze baz la nan menm m pap pranl konsa nan menl non antoulèka map tann li vin la m pral klasel menm m pap pran sa nan menl menm. Sak genyen baz? E pa sak genyen ye la koulye a non. Kote w te ye depi maten? Oh fòm brase lari a menn. Ou brase kot sa w pote? M pote yo lakay mwen menn oh. Pote yo lakay depi maten map tann ou nan baz wap fè tenten. Epi ou pat la ou pa banm respè a menn. Kot respè a banm respè a menn. M baw respè ou pa dakò menn epi sa m fè pou ou ankò? Wap banm respè a? Non. Ebyen, gon egzanp ki trè klè. Menm jan m ka leve le maten, mwen fè te, mwen fè manje maten, ou menm tou, ou ka leve al sou fou a tou, ou fè manje tou, ou ka fè te, ou ka fè manje tou. Ou gen de men w la, de pye w la, gras a Dye yo poko koupe. Se egzanp sa timoun yo pral pran. Men cheri, m ap travay. Si m leve le maten, m pa al travay. Ou la, ou pa fè manje, ou di se zong ou w ap netwaye. E lè m pa al nan travay, kounye a m vin pa jwenn lajan pou nou kapab òganize nou nan kay la, èske w wè sa bèl? Li pa bèl! M konnen li pa bèl paske m pa ka fonksyone, yon fanm tankou m pa ka fonksyone san lajan. Fò m gen lajan pou m fonksyone. Ebyen cheri, ban m di w yon bagay non. Lè nou t ap pale ansanm, m te deja di w m pa yon moun ki te gen anpil lajan. Just, gen anpil moun, gen anpil jèn fi ki gen mari yo. Lè yo, se lè yo vin nan kay la, lè sa yo vin ap bay pwoblèm. Men pa bliye maryaj deja di nou pa t gen anpil mwayen. Men se nou menm ki pral mete tèt nou ansanm pou nou kapab òganize nou epi konsa nou va genyen pi plis. Paske yon moun pa ka soti atè pou l kouri monte anlè fòk ou pase etap pa etap. M dakò avè w wi jiskaprezan. Lè w t ap pale avè m, ou te konnen s on sèl pitit manman m te genyen. S on sèl pitit la manman m genyen. Se sèvant ki te konn travay lakay mwen, fè tout bagay pou mwen. Ou vin pran m kounye a, m pa ka vin tounen yon sèvant. M pa ka tounen yon sèvant. Menm sa m ka fè yo, ou ka fè yo tou. Ou pa pran sèvant, ou pa pran, ou pran yon fanm. E yon fanm total kapital, tout kote l pase l ap toujou jwenn yon lòt moun. Ok? Ban m respè a. A pou zòd wi chèf la. Bon respè. Wè sa son poto mitan li ye vre. E ou menm kot sa ou jere nan baz la depi maten? Chè depi maten map bat mwen lajan bras la menn, m pa jwenn anyen menn. Gen yon blòdè m wè kap parèt anlè a la, lèm parèt poum pull up sou misye, menm si son yon vrè kretyen li ye menn. Lèm pa janm pral konnen m pral byen pase sou misye, lèm gade m santi m dan dekontwole menn. Ou kite misye ale menn. Oh m oblije bal respè a. Lè map gade jan li a menn m pa ka fè anyen. M santi m dekontwole menn. Ah monchè menn, depi maten an map brase lari a, m kite tout sa m te jwenn yo lakay mwen pou mwen. Dantoulèka menn wap degaje w met brenn sou ou pou pran lari a pou al chèche pote ban mwen. E si w jwenn lòt ti grenn pou jere sa e pou n konplete baz la menn. Pa gen danje non. Respè. Yeah. Bon travay. Yeah. Ok menn. Kounya baz la sipoze solid. E depi l ale la, li pa vin avèk lòt grenn pou baz la ogmante la, li kap wè l. Paske fòk baz la ranpli. Fòk li ranpli pou n degaje n, pou n egzekite tout plan m dwe egzekite. Pase fò m met fresh, fò m bwè gwòg mwen, afè bwè gwòg la m p ap kite sa. Ak lè m te gentan gen siga m la m t ap voye anlè la. Men baz la manke gen. Antoulèka, m ap tann li vin avè l. Men ban m la, ban m degaje m al lakay mwen la. Waw Sterline fè kay la vrèman bèl wi li vrèman bèl Sterline Sterline. Lè til matant. Waw Sterline avan se Sterline ou twò bèl oh Sterline fè ti vye mwen my God sa gen Sterline ou fre konsa. Bon matant vle dim fòk mwen fè ti kòm bèl mwen fè ti kòm bèl. Wi Sterline mwen renmen sa paske ou tande wè poutèt sa pi devan m gon bagay pou ou. Ok mèsi matant. Sterline m pral fè yon deplasman. Ou konnen avan m deplase fò m pale avè w pou w pa fè pyès erè. Dakò. M pral sòti la. Si mari m vini avan m, li mande pou mwen, di l m fè yon ti deplase m ap vini kounye a. Dakò matant. Si toutfwa tou, telefòn sone, nenpòt moun ki mande w pou mwen, pa bay yon repons fiks. Pa di ni si m la, ni si m pa la. Paske wè Sterline, nan moman n ap viv la, mèt kò se li veye kò. Pa fè pyès moun konnen ni si m sòti, ni si m pa sòti. Dakò matant. Wè a chak fwa w ap fè yon bagay la, panse sa m di yo. Nenpòt moun ki mande w pou mwen, pa bay yon repons fiks. Dakò matant. Sterline, kay la nan men w, disprensip. Dakò matant. Dakò. Matant mwen di yon bagay la, fò m pran l byen sans byen sa l di. Men, matant mwen sòti, li di m konsa si yon moun rele l, pa di, pa di kote l ale. E li konn sòti, li pa konn di tout bagay sa yo. Kèt, bon bagay wi, matant mwen pa janm konn di m tout bagay sa yo. Si w di sa, gon rezon. Matant mwen pa konn di m lè l sòti, si yon moun vin kote l, di l pa bay kote l ale la egzak. Kèt, gen pwoblèm wi. Kanmenm, m pa p ret sou sa, m ap fè sa l di a. Se granmoun li ye, m ap òganize m pou m jere sa byen. Oh, sa se pa Gregorio? Gregorio, m pale w! Freo! Ah, m pa janm wè w menm, m pa janm koute w menm non papa. Gad on nèg mesye. Sa k gen menm, sa k fè? Poze menn, poze papa. Oh. M panse w pa Ayiti wi. Oh, kòman sa? Bon, m pa janm wè w, m pa konn nouvèl ou menm. Je m pa tonbe sou ou menm on jou non menn. Oh, Jasmine. Kèt, yo menn, kijan fi a ye? Ah, ou konnen menn. Bon, an pasan, Sa k di w m gen madanm menm? M pa gen madanm non menm. Se pa sa m di w James. Kijan fi a ye m di w? Ou konnen menn, kòm se patnè m ou ye menn. An nou pale non papa. Ah ok ok. Se sèvant ki te konn fè manje, fè tout bagay nèt pou ou kòmsi e ou menm ou pa ta konn fè anyen. M ap aprann fè, m aprann fè men m pa ka fè bagay chak, m pa ka fè manje chak jou, e pa paske m pa ka fè manje non. E pa premye fwa m ap fè manje. Men m pa ka fè manje chak jou. Kòm ou pa vle, kòm ou di ou santi w bouke, epi bon, pou mwen m pa wè sa m ta fè avè w la menm non cheri. M pa wè sa m ta di w, kisa m ta fè ansanm avè w. Se jis ba w vag epi w ap reflechi. Men sa w ap fè a fò w ta wè l pa bon. M ap gentan wè l pa bon wi. Lè w kòmanse pran de wikend nou pral nan restoran, se lè sa n ap wè l pa bon. Men cheri, poukisa an nou mete tèt nou ansanm pou n travay pou nou gen lajan lè sa n ava fè tout bagay nou alèz. Gen anpil moun k ap byen pase, gen anpil moun kòmsi k chak wikenn ou wè y ap al nan restoran men se lajan. Se lajan, mwen m pa di m pa gen lajan non, men M t ap gen lajan. Men pou le moman la cheri, fòk ou pran ti pasyans toujou. M dakò avè w wi, m p ap ba w manti cheri, nan moman sa a la a, se frechè m m ap jere. Si m te di menm jan avè w, èske tankou bagay sa nou gen nan kay la, bagay kòmsi antann nou, èske yo t ap gentan rive la? Ebyen n ap gentan antann nou wi. Men cheri. N ap antann nou. E antann n ap antann nou la wi. Men chemen sa ou pran m pa wè l alèz, m pa santi m alèz ladan l. Epi pou wè sa m tèlman alèz. M alèz anpil. Ebyen ou fini wi. Ok dakò. Dakò mesye. Depi talè a nèg la ap pale anpil nan zòrèy mwen, li pa di anyen serye la, okontrè, konba fenk kòmanse, l fenk nan konba la, paske sa l di m yo, m pa panse ke y ap fèt vrèman, paske m pa domestik nèg la pou l ap di m fè manje, fè manje chak jou, m pa nan bagay sa, se moman frèch mwen m ap jere la, e m pa wè, m bliye si m te marye, si m te gen mari. Ah nèg pa wè menm non papa. Eh wi men kijan fi a ye? Ah ou konnen menn. Manzè la anfòm. Evre? Ya. Ah ok ok. E ou menm kòman madanm ou ye menm? Ah yo wè gen yon fiti mennaj mwen. Yo men ti manzè cute anpil papa. Evre men men ou ansanm avèl? Non. Oh fò degaje w la wi, nou pa jwenn yon fi paske gen travay men nou pap ka fè w pou kont ou wè sa m di la papa paske m gen bèl madanm la menn kap pran swen m lè nou ka si wap fè konsa menm madanm mwen menn. Oh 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 Yeah. Se sa, se sa. Alèz. Ou konn menn lè e jèn ou ye menn gon jan pou konpòte tèt ou menn. Wè, wè. Yeah. M wè sa w di a. An pasan menn, sa w panse si m envite w lakay la menn pou n pran yon dine ansanm menn? Kilè, kilè? Panse e, ban m wè. Demen menn, si pwogram demen, si Dye vle menn. Oh, freo, m la monchè, oh, m la. Oh, e pa gen pwoblèm patnè. M la monchè, oh. Ya, ou konn paske travay m ap sot travay la menn, fò m ale menn pou m rive lakay la, ou wè sa m di w la menn. Ya, m konprann. Dakò frè m, ebyen m panse. Ebyen frè m, ok. Pa gen pwoblèm non, dakò. Ya, m kontan wè w. Pa gen pwoblèm. Jeni, sa k pase konsa? Oh, men tonton m ap rele m wi. Ouf. Alo? Tonton? Miss Kerline? Wi kòman w ye? M anfòm wi tonton. Bon, m ap rele madanm mwen, m pa jwenn madanm mwen, e pa la? Matant? Skeline m pral fè yon sòti. Si toutfwa telefòn sone, yon moun ta mande w pou mwen, pa bay yon repons fiks. Madanm mwen, èske madanm mwen pa la? Matant? Si toutfwa telefòn sone, yon moun ta mande w pou mwen, pa bay yon repons fiks. Matant mwen ou bezwen pale avè l? Madanm mwen, èske madanm mwen pa la? Matant! Alo? Alo tonton? Wi matant mwen la wi. Pase m madanm mwen, fè m pale a madanm mwen. Wi li la. Madanm mwen m bezwen kote l. Wi li la. Èske madanm mwen pa la? Alo? Sterline pa jwe avè m Sterline. Alo tonton? Madanm mwen m di w wi Sterline. Alo tonton? Madanm mwen èske l pa la?